Yon gwo salitasyon pou tout moun, byenvini sou chanèl AIS Magazine Haïti. Jodi an ki pral montre w kòman pou chanje telefòn ou an tip 2, 2G, 3G, 4G ak 4G LTE. E si w nouvo sou chanèl la, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, peze ti bouton klòch la pou kapab mete ti bouton notifikasyon an, e ba nou yon like si sa fè w plezi, pataje videyo a sou WhatsApp, Facebook, YouTube, pou plis moun kapab konn travay n ap fè a. Paske se sèlman mwayen w ap kapab ede nou pou travay ke n ap fè pou ou a. Ann kontinye. Videyo sa w pral gade la, pou w kapab konprann li, fò w gade l jiska lafen. E dezyèmman, videyo sa w ap gade la, se yon videyo nou fè apati de yon Huawei P10 Mark Lite. W ap wè pa nou an nan ti pwen n ap chèche a se HS. W ap wè modèl telefòn ou an devan. W ap wè H, w ap wè kòmsi ti non modèl telefòn ou an avèk yon ti seri avèk network preference. Kisa w ap fè, w prale nan setting, w ap desann yon ti bouton kote net la ye a, w ale, w ap kapab gade. W ap kapab gade. W ap wè mwen pa gen LTE nan sa. W ap wè mwen pa gen tout rezo yo. Enben, kisa w ap fè? W ap tounen, w pral sou Play Store, Google Play Store. Ou pral sou Google Play Store, w ap make Database Editor. Ok, w ap wè li gon ti logo ble. Epi w ap, kòm m gentan enstale, ou menm w ap enstale l. Mwen m pa nan deja enstale, m sèlman fè ouvri. Ok, w ap kapab wè. W ap ouvri l epi tou desann. Gade byen kisa nou pral chache a. W ap desann. W ap desann, w ap desann. Ok, ann ale, ann ale, nou poko jwenn li. N ap desann, n ap desann. Nou poko rive. Wi, wi. W ap pran sa li make H. Ok, w ap kapab wè li make HW paske se Huawei Network Mode Preference. Wè, 9 3 11 2 1. Ok. Epi w ap fè edit value. La, w ap efase sa yo. W ap ekri 9 vigil 3 vigil 2 vigil 1 vigil 11 vigil. E pa bliye w ap nan mitan 11 lan avèk vigil ki separe 2 a, gen dwa gon ti espas. Pa bliye pou efase l si w wè ta gen espas sa, paske sa ap pèmèt APN nan pa fèt nòmal. Ann kontinye. W ap peze Save Change. Apre sa w mèt peze bouton Home nan oubyen bouton retounen sou ekran dakèy ou a. Apre sa w ap pran paramèt, ou prale nan rezo san fil oubyen done mobil, sa pral depan de entènèt, sa pral depan de ki lang telefòn ou an, ou prale ladan l. Pou n kapab verifye ankò, w ap wè nan lis mwen yo, ok. Chwazi rezo, wè, nan tip de rezo prefere, ke tout sa ki pat la ou ap wè aktyèlman la, yo vin nan LTE, tout lis sa ke m pat gen avan. Se la m met yon fen nan videyo a, m ap di w mèsi paske w t ap gad videyo sa sou chanèl AIS Magazine Haïti. Abòne e notifye w pa rate okenn nan videyo nou yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao!